Kèt! Kiyès k ap rele m konsa? Nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Vann WhatsApp mwen an ankò. Ak mennaj mwen wi. Alo cheri. Eeh m pa pi mal non. Ah bon ou konnen cheri. Depi yèswa, depi yèswa m ap fè rèv wi m avou. Nani. Depi yèswa m ap fè kout tèt sou non wi. Aw lakay lè w t ap vini ou pa gen kòb moto. Mezanmi cheri. Kòb moto pa ka fè w pa vin lakay la non. E fon dè grèv m rete wi bò kot kay izo. Men sa w ap fè. Ou pa ka fè m Pòtoprens pou w egare cheri. Men sa w ap fè. Nenpòt chofè moto ou wè k ap pase. Pa di l si w pa gen lajan non, moute moto a. Pa di l kote w prale non. Lè w fin rive, epi di l kanpe tann ou la, w al kot Izo a w al pran kòb la pou w ka ba li. Mezanmi souple! Epi tounen w tounen w pap jwenn vakabon an devan botal la ankò non cheri. A ban m di w. Di l Izo se mari w, w al pran kòb la pou pot ba li, tounen w tounen w pap wè si vakabon sa moute si l desann. Ou pap menm bezwen konn si l disparèt. Dakò cheri map tann ou konsa fè sa m di w. Mezanmi souple! Dakò. Mezanmi ou fèm pa opriz pou egare konsa. Tonnè boule m sezi.